masisi nou ye? Ki malpwòpte sa nèg ap vin pran yon kokorat, yon grapyay santi fò. M pa menm konn malpwòpte nou an. Kounye a n ap vin di m, oh bay manzè pale. Men lè m t al lekòl la, nan rekreyasyon m t ale mesye. Lè m t al lekòl la, nan lakou rekreyasyon m t ale. M pa konprann. Oubyen e ane fè m antre lè baryè fèmen. M pa konprann, m pa t al lekòl. Yo te kite m sou lakou rekreyasyon an. Live la. Non, Marco gaye. Marco, Tande. Marco gaye. Yo, Marco pa kite l pale, li pa di anyen, but Marco pi lèd. Tande mesye, mwen m konn Marco byen, Marco e frè m. Non mwen nèg pè fawouch konsa. E fawouch la konsa? M sezi wè Marco ki nan, ki rete k ap bay fawouch, e m konn Marco pè fawouch man. Ou konprann lè w ap bay fawouch. Mwen menm m pa panse Moun nan fè masisi nan ouvè mouda nou fè kaka, Marco pat janm nan malpwòpte sa yo. Kounye nou pran kalanbè pa kote w konnen m. Siray la pa fucking menm konnen m non. Youn nan bagay ki fè m pi enève nan live la, oh Mayko, ou pa konnen m pa konnen w. Ki kaka sa mesye? Pou yon moun nou di li konnen m l ap vin bay dosye m, moun nan pa konnen m ni an pent ni an penti, moun nan ouvè ti dyòl tou rat la, tout dyòl tou rat li a, li di konsa, oh Mayko ou pa konnen m pa konnen w. Kounye a nou kontinye met moun sa nan la. Non men sa, Mesye, non sa k pi nòm, mesye sa k tande. nòmal la, fi an pa di, fi an pa, gen lon, se yon konsèy li t ap bay, li pa t rele pou l joure men li janti tou men, Marco ap pede l joure On epi wè fanm l ap chè di monchè, li vle on truck salye yo. driver. Pandan n ap E pale non, a, e travay l ap travay wi men. Oh, non kòb mwen, spirit e la kòb mwen move. e kòb manzè ap fè? Mesye, Men mesye rele Marco, mwen rele Marco Tony pou l Mix, tounen nan live rele la. Marco nan live la pou misye mande nou padon. Marco ki tande, tande. Kòman pou l mande nou padon? Bon e nou k bay kaka. Non monchè, nou pa bay ankenn kaka, misye te di l ap silans papa. Fò misye Non di, baz, bon misye di l pap nan live. Misye te gentan, nou te gentan konnen misye mal alèz. A la Poukisa l minit te ke n mal konn alèz la nèg la si? mal alèz, nou Mal alèz kite pou bagay kisa? sa fèt e nou k bay kaka. E pa vre papa, misye te di l pap pale. Tande. Tony mande Marco èske te mèt rele Spirit, Marco di wi. A menm lè misye te di wi, wi a e t on non l te ye. Non, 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 non. Steve, ou pa fè live pou tèt ou. W ap fè live pou fè moun ki la yo plezi, pandan w ap pwoteje tèt ou. Men lè, e sa k fè m di Marco, premyèman, èske ou aksepte, paske mwen menm si e zanmi m ou ye, gon moun ki pral vin di yon bagay sou ou nan yon live, m p ap dakò. Marco pa ka joure non. De misye vin Boston m ap koupe cheve l. Bon, li gaye la, m ap koupe cheve misye. De misye vin Boston m ap koupe cheve l. Tande, Marco, se yon nèg ki gen gwo san. Oh, nan nivo sa pa gen gwo san ankò non. Nan nivo Marco ap deraye a la. Non. Paske, ou wè lè w byen a yon nèg, Fò w modere langaj ou, nèg la li menm pou wè si l pa pale yon fason pou l ta modere pa l la tou. Si Marco gaye, ou gaye, m gaye. Yes. Spirit sa, spirit sa e bon, yn 777 la wi. Sa vle di men, sa m te vle, m pa t vle, m pa t vle pou bagay la, m pa t vle pou bagay la te fini konsa men. Ou konn sa m ap di w lan? So si n ap fè yon bagay men antre nou bagay n ap Mesye tout moun renmen live la wi. Lè n ap bay blag, pote bagay pozitif men. Non, men yo menm tou wè. E sa nou planifye baz? Si w gon live, te gen ke, ou gen, ou gon live 15 mil moun ap gade l, ou konprann? Menm lè n ap bay blag, men pote bagay. Paske, jan peyi sa ye la, jan nou menm Ayisyen ye ap viv nan moman la, jenerasyon pa n nan, nou viv anpil vye bagay. Paske nou bezwen anpil bagay pozitif tou. Men tou, sispann site non moun tou men. M ta renmen nou aranje sa. Bon, e sa k pi danje a? Izolan. Site non moun, vi prive moun. Wè, gade, wè nou menm, tande, Marco gen dwa gen fason pa l. But nou menm, nou vin ap bay Dafka yon ti fawouch, Topson, Men kòmsi gen de bagay kòmsi nou pa pral di vreman. Èske w la? Se yon seri de moun ke menm lè n te konnen l oubyen n pa konnen l. Èske w konprann sa m ap di w? Bon, m konnen. Chak nèg, tout nèg pa gen menm tanperaman. Oh, Marco gate live la. Marco ki t al fè live pa li li menm. M pap di Marco, Marco pa gate live la non. Nou, fò n pa blame on nèg. Steve, Steve, misye di yo te mèt rele fi a Steve. Si se misye k bay ok a, e misye k bay green light nan, misye di yo te mèt rele dam nan. Nèg la nan emosyon. Si misye di nou. Ok, ok, men rele Delta kounya. Nou te rele Spirit kounya rele Delta. Tande, Steve, Steve, Steve. Premye bagay m di w, m di w. Yo te mèt rele dam nan. Rele l. Ou di wi. Misye pa tap ka di non. Paske misye te gon bagay li te bezwen pwouve. Nou genlè pat konprann psikoloji Marco mesye. Non Steve, Steve, nan nivo sajès dam nan vin pale a papa, Marco te sipoze tande wi papa. Paske dam nan vini byen saj menn, li di l pa konn Marco. Fò w tande sa moun nan ap di a. Tande, Marco li menm an tankou yon gwo fawouchè konsa, ou pa ka nenpòt ti bagay ou pran gaz ou ou pete. Non mesye, si nou ta swiv, depi sou Topson mwen wè Marco fè fawouch. Depi sou Topson. Non moun gen, ou ka site non, ou ka site non atis w ap jwe avè yo, men lè w rive sou fi yo, pa kab site non moun nan. Ou konprann, moun nan pa nan. Yo, gen moun la ou site non yo, yo marye, y ap viv. Nou, gon bagay nou fè la nan jodi a, wè la, aswè a pa t bon menm. Paske m pa fin renmen jan nou antre sou manman pitit, e sou pitit nèg la. Ou wè pitit on moun, on bagay respekte. Wè si e te, si e men menm, si e men mon nèg fè m sa aswè a, m pap dòmi, men m ap vin sou do pye w tou. Paske ou pa gen dwa vin sou pitit mwen. Pitit on moun, se dènye bagay li ye. Ou konprann sa m ap di w? Pa ka di pitit nèg la pou y al fè ADN, pou yo wè pitit pa pou li. Si w pa konn vi nèg la, madanm ni a pitit li, fanmi madanm ni ap gade, fanmi nèg la ap gade tou. E konsa nèg yo trip. Non, pa sou pitit mwen. Ou ka trip sou yon moun, ou pa ka trip sou pitit li. Ou pa ka rive sou madanm ni, ou pa ka trip sou. Nèg yo te gentan kreye fòma sa deja. Li pa nouvo. E sa m ap eseye fè w konprann nan. E pa pantan pantan sou li la, non. E Izo. Non, non, non. E konsa nèg yo trip. Sa fè 2 fwa m gade l, live la. Ou konprann se 2 fwa m gade l. So, aswè a, sa, li te zewo ladan l. Rive sou pitit nèg la, pale de pitit li. Se sa se vi prive l, l ap fè l mal kanmenm. Ou konprann sa m vle di w lan? Men m panse se yon bèl bagay nou fè. Nou gen anpil moun k ap gade nou. So, m dakò n ap trip, men nan trip lan gen de bagay pou nou aranje ladan l tou. Oh Didi, m pa ka fè bagay konsa cheri. Oh! Konprann? So nou fè sa. Tande Tony, fò n al Tony, paske Tony papa, jan bagay la ye la, fò n rele Marco apre sa n pale a misye, menm si misye fache teyat misye ap fè. Non Marco, kenbe misye fache fè Marco sou kounya, li sou. Misye bouch li genyen, li t ap bwè. Men Spirit, Kyèt, Spirit sa pa tranble nan lè la non. Spirit sa Spirit sa pi move ke chè. Bagay gè. E ti kè Spirit sa chè twòp. Chè. Marco pral di nou kaka wi. M sezi la Marco pa di nou kaka. Marco pral pale. Ki jan l di nou kaka? Marco gentan bon Marco fè live la. Marco di Tony Mix fake. Tony Mix li lè pou al dòmi. Ou gen vòl demen 10 è ou menm. Ah bòs mwen, m konnen, m pap rate. Bòs mwen. Mèkredi bonè, Club Mixer. Non, demen nan mixer a n ye, nou poze. Lòt mèkredi nou ye n ap fè studio antre. Wi. Abe pa gen pwoblèm mesye. Kisa? Tony pa janm gen anyen nan men l non. Pou kòb ou sot fè nan pipipi a la ou pran. Oh misye pa nan pipipi, misye nan bagay sa tou? Andy Beats, Andy Beats pase kaka tande. Oh Tony ou nan bagay sa tou? Lon Tony Mix lan moun al. Ou pran lon ou. Izolan yo di madan TV boy tou vin rejwenn nou nan team paryaj pa m nan. Madan kiyès? Madan TV boy. Li rejwenn mwen? Wi nan team paryaj pa m nan. Oh mwen m pa nan level sa yo. Ti mwen menm. Pa nan level sa yo, ti mwen menm. A men mesye men, aranje bagay yo tann demen, tann pita pou nou pale avèk Marco. Non, n ap rele misye, n ap rele misye, n ap rele misye pita. Nou konn misye yon ti jan fache kounya la n ap jere misye. Live la pa ka fèt. Live toujou la l ap lave bouda. Non, live la pa ka fèt san Marco. Pa okipe, pa okipe. Non, tande, ou pa, tande, men kòman? E kòmsi m ta di w, e se barikad, epi gon atis ki deside al an solo. Oh. Epi, gad anlè a pou wè fanbase lan toujou la. Konsa n met jwa deyò la. Oh, Marco kite live la. Mesye, m pap ba nou manti. M pap ba nou manti. Show sa, li bèl. E paske Mayko, mwen di Mayko. E paske Marco ki hype show a. Wi, fò Marco la. Marco li. Non, fò Marco la. Fò, oh, Marco pa ka ba, oh, fò Marco la, fò spirit, fò spirit retounen nan live la. Marco, Marco e hype show a. Fò Marco la, fò spirit retounen nan live la. Non, Spirit pa ka nan live la ankò. Non, fò la, fò l vin se fè a. Non, negatif. Paske tout moun ap voye di m Spirit, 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 Spirit la gen gwo bagay. Spirit pa ka tounen nan live la paske l ap dedouble Mayko. Marco, wi. Fò Spirit la, fò Spirit la. Izolan, Men Marco, men Marco. Kounye a kou OP Mayko. Oh, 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 oh. Oh, oh. Mesye nèg la fache, mesye pa nèg la fache. Oh. De malpwòpte. Oh. Robinson a Tony Mix, yo mèt screen record mwen la, m ap di sa m ap di a. Robinson Tony Mix de pousi, de chichiman, de malpwòpte, de santi kaka. E vre, e vre, e vre. E vre. W ap jwenn, w ap jwenn, w ap jwenn sa, e. Desann figi m devan Tony Mix. Bon m regrèt. Youn nan regrè ke m genyen, wè Tony Mix ou son nèg ki pa gen kran. Men. Lè yo t ap kale w nan club Level I a m te sipoze kite w kraze w nèt. Wouyy. Oh. Mesye, mesye, Marco nan chanm 16 la wi la. Oh. Tande, mesye, sa Marco pa konprann nan, si moun nan di l pa konnen, kite l di sa l ap di a. Bagay sa yo bagay a kokorat parèy nou pou nou fè yo. Ok. Se nou menm 1000 goud ka fèmen djòl nou. Ok. M te pale w, m te di nèg la bwè kleren pa met nèg la nan kach Mesye, mesye tande byen. Ok. Wè sa m pral di a? Ok. Sanplon 95. Marco pran gaz. Non, oh, oh. Non, fò nou tande, tande, fò nou tande, fò nou tande, fò nou tande. Tout se bullshit. Non monchè, oh, oh. Robinson ap pran pòz animatè, defwa lè nan, lè nou pa fè live, wap fè live, e 33 moun kap gade w. M ap gad 20, m ap gad chat 22, m ap gad 18. Pran kalanbè parèy nou yo. Ah, monchè, monchè, izolan, Marco, monchè. Wi, wi. Kisa ou pral di? Enben, tande nou, tande sa l di. Kisa santi kaka parèy nou konn de mwen? Wè. Oh, apa Marco te konn fache, mesye. Mesye, mesye, M rantre tèt mwen lontan, lontan. Pa gen moun ki konn aktivite m, pa gen moun ki konn anyen de mwen. Oh, oh. Pa gen moun ki konn kote m ap viv. Oh. Se mwen ki ka chwazi di yon moun kote m viv. M pa konn desann bòl mwen devan kenn moun. Pa gen moun ki konn kòman m ap viv. Ou ka wè m pandan inèdtan, dezèdtan, si n ap trip. Di Marco, di Marco je ma famille, tande. Mesye, tande Marco non. Mesye, nou pa ka. Ah, monchè, Izolan k ap use mind. Non men Izolan, Tony Mix, Izolan, tande Marco. Izolan, w ap fè dezòd wi kounye a. M konstriksyon Lagonav, Wi. m gen fondasyon Damon. M gen Damon Kobayan. W ap voye m ale, live la ap gate. M t ap dòmi w leve m. M met kwi m devan pòt nou, mesye. Men li, tande, tande. Bagay sa se bagay pou n fè ak grapyay santi kaka parèy nou. Ah, Izolan, Izolan, Izolan gate live la. Wouy! Kakout, Kakout pran bal ankò. Yeah! Mwen Marco. Ah, Izolan, menm, Ok, ok. Menm si w ap preche a, menm si ou sot ap preche lapè, ou monte nan live la, w ap pwomote yon nèg k ap vann lagè. Yeah. Ou pa ka fè sa. Bon, m tounen sou 22. M te sou 18, m tounen sou 22. Non men, kounye a la la lè, e bif w ap leve, monchè. Non, bèl bif, bèl bif. E, Marco di si nou fè live nou a 5 è, li menm a 5 è 5 li yon lòt kote. Live pou live. Tande. Marco pa ka pa nan live la menm. Non, pa okipe, pa okipe misye, monchè. Marco, Marco emosyon, ansyen, emosyon. M konnen misye ap bwè, misye sou. Marco anfas, nou te bat kò n twòp. Ah, misye, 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 misye sou. Nou jere misye, misye sou. Bon, si la, si la. Men yo, depi lè m ap gad live la, e premye fwa m wè Marco friz wi mesye, m sezi. Oh. Oh, men Marco ap ban yon lòt mesaj, fò m fè w wè l. Ah, Izolan ap bay kaka. Wi sa, wi sa. Lè yo di ap pran spirit, lè yo di ap pran spirit pou ou, papa. Pa konn ki dosye spirit genyen. Spirit! Men JetBlue nan mouda w. Fuck us nou. Sa e Bostonien, wi. Bay li a poz. Ou rele moun bòs ni patwon. M pa janm konn mache dèyè moun. Oh! Ou pa manadjè m ankò. M kite barikad m al nan bèl plezi. Ayisyen gen tandans, lè yo yon moun manadjè pou al mande yo fè yon seri de bagay pou yo, ba yo manje, peye lekòl pou timoun. Yo mesye fòn rele Marco wi. Fòn rele nèg la mesye, Non men, men, yo, Non men monchè, Marco, Marco, Marco aswè a. M pa janm nan rans a malpwòpte. Meni. M pa janm nan rans. Meni. Kounya pou Tony Mix, Tony Mix wi. Li ap vin ouvè djòl li. Oh Marco pe, bay entèl pale. Kote m wè nèg sa yo se pousi. Mesye, e pa Marco se pou spirit mesye. Marco m pa konnen w ou pa konnen m. Wè sa m te di w la Ouvè djòl kaka l la li di m pa konnen m pa konnen l. Oh Samuel ap kouri, mesye nou pa gen dwa fè nèg la fache mesye, nou pa gen dwa sa. M still nan live la, m still nan live la. Mesye. Kòman ou pral fè pou moun sa pale de mwen? The fuck? Tande non. Bon, e. Ah, chicha sa yo bay Marco a l pa senp non. Junior! Junior! Ki debat w ap mete pou mwen antre? Nèg yo gaye Marco. Ki debat w ap mete pou mwen antre? Bon, e lè sa, mesye, lè sa e lè pou n ale. Non, tande sa fò al dòmi, tande sa. Tande sa fò al dòmi. Ah, monchè. Tande sa fò al dòmi. Tande, Zo. Nèg yo rale zam sou mwen. Tire wouka. N ap pale demen si Dye ve. Nèg ap tire kou, mal pran malpwòpte a wi. Tonnè boule m yo te sipoze tiye misye kòm salòp. Oh, kiyès sa? Kiyès Kaka parèy ou. Ah, ah, mesye, ah, ah, mesye, fò Marco al bon ti sa. Mesye, nou pa ka fè nèg la sa. Wap vin bagay. Tony Mix ou poko sou moun anpil wi. Ah mesye. Tony, Tony, Tony. J-Blick. J-Blick wap bay kaka. Ou ke e ou kap e ou kap pwomot bagay sa. Non, sa ete le 18 wi. Nou sou 22. 22 la. Tony. Mesye, men m rive nan travay la. Non. Non. Nou poko ka ale. Nou leve moun nou dòmi, nou poko ka ale. E travay moun yo. Non, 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 non. Mesye. Non. M tap dòmi nou leve m nou poko ka ale. Oh enben Izolan dezyèm mitan. Izolan rele nan live Mako a. Menm fè Mako rele Izolan. Oh mesye men Mako ap kriye mesye. Oh fèm gade m gade m wè. Mesye nou fè nèg la kriye wi man. Kote misye m gade m wè. Wè. Ki nou fè? Spirit fè nèg la kriye. Spirit avèk Tony Mix. Oh nou menm. Oh mesye nèg la ap kriye vre mesye. E pa vre nèg la pa gen dwa kriye. Non derespekte nèg la men. Non monchè, jan Marco fawouchè mesye. Yo. Derespekte nèg la. Izolan, Izolan wap start dife bro, wap fè ti dife volan. E lapè pou mete. Nou mèt rele Damako, m ba l plas mwen. Li di rele l. Mesye. You got something for us? Okay. Robinson gentan konn pale anglè. Oh oh. Mesye, nou pa ka fè nèg la kriye, mesye. Pa gen dwa fè sa, mesye. Tony, nèg la kriye. Tony Mix. Mesye. Robinson, valè kòb Zòblòd ou manje, ou pa janm jwe mizik. Kòb, oh, mezanmi. Bon, m tèl, Zòblòd dwe m wi, tèlman m ba nèg yo pwomosyon, wi. Izolan dwe m tou jis kounya, wi. Pa gen pwoblèm. N ap salye Kasoubi, n ap salye Soraya. Men Tony, m lage, wi. Toubouli. Kraze baz. Oh, pita la, pral gen bagay sou entènèt la. Marco fache. Oh, E men kounya, men pou ki di Marco fache, nan bounda l, monchè, ki te mele bounda moun. Misye fache. Sa. Li ka pa vin nan, li ka pa vin nan miksè a, wi. Marco ka tou pa vin nan miksè a. Non monchè, ki te mele bounda moun, misye fache. Oh, misye konn ap ba. E misye k bòs moun. Tande, tande. Ah, Marco Marco sou bon. Fò m chache spirit la. M ap rele spirit. M ap fè yon live ak spirit menm. N ap fè l sou do Marco. Mesye. Si w fè live avèk spirit. Si w fè yon live avèk spirit, w ap enmi Marco wi. Ou konn sa? Ah, m p ap enmi misye. Lè misye vin Boston, m ap koupe cheve l. W ap pale kaka. Yo. Depi misye fache avè nou, lè misye vin Boston, m ap koupe cheve l. Ou pa ka fè live ak Spirit baz, si Marco baz ou. Non, n ap fò n fè yon live ak Spirit, n ap met Delta, n ap met American ladan. Oh, Tony Mix. Ouais, n ap tann ou. Met deyò ti mesye. Mesye, bagay la, mesye, Marco pran bagay la serye Tony, nou pa ka jwe a sa non. Spirit fanm chè. Mèkredi, mèkredi, Mwen salye fanm chè nan live la. Mèkredi nan miksè a, Sendomeng, Tony Mix. Demen Tony Mix, e pa nou k ap vin chache w èpòt non apa. Izolan poze w, poze w. Ou save Tony, bon Tony ap fè reklam pou lokasyon, li bay machin. Li pa Sendomeng. Oh! Enben, nou ka ranplase Marco pa Izolan, e de Dieu di. Non, non, ou mèt pran sniper. Yo, mesye, Marco vrèman gaye aswè a. Bagay, mesye, apa Marco te konn fache, Tony? Li kriye, men. Bagay serye, men. Misye kriye vre? Yeah, man. Yeah. Pe gaye pou Jovenel misye ap kriye a, non? Oh! Ale. So, live la pral koupe talè konsa. So, m ap di tout moun yon gran mèsi ki t avè nou. So, next time n ap fè live la, m ap fè nou konnen, but nou pral repanse Oh, pase ba yo lèd aswè a la. Nou pa ka fè l konsa. Ou konprann? On live chè konsa, nou pa ka fè l konsa. Ou konprann? So, e, El Babas, respè. Enben m ale, Tony. Live sa, li menm ki bon pou nou, li menm tou ka kraze bouda nou si pa jere l. Ou konprann? So, respè pou tout moun. Nou prale. One love. E mèsi tout moun bòn nwi epi ke God la pwoteje. Wa zèl mwen, wa zèl mwen Tony. Pa gen moun ki konn anyen de mwen. M konn jan pou m jere 5 dola, m konn jan pou m jere 100 dola. Se pi gwo pwoblèm nèg yo avè m. M ka gen 5, m ka gen 5 dola, m fè l tounen 100 dola. 'San w pa site non m nan move bagay. Daprè ou, nèg yo p ap gen pwoblèm avè w pou sa? Nèg yo pa met tenis 700, 800 dola, 1000 konbyen dola nan pye m. Nèg yo p ap jalou? Lè yon moun vin di yon kaka, yo p ap vin apiye avè l? Menm lè nèg la pa vle di w sa dirèkteman. O wi Marco, ou p ap travay vre, ou p ap sesi, kòman w fè fè 10 fò w fè dat? Fò w te met nèg la chita kòman w pase pou w fè l. Nèg yo jalou, nèg yo jalou. Poukisa w oblije fè jalouzi? Ou pran yon malpwòpte, oh, pran spirit, pran spirit, oh Marco p. M di l yon bagay, oh Mayko, ou pa konnen m, m pa konnen w. Bon, ou pa konnen m, m pa konnen w. Kisa w pral di de mwen? E moun sa a, li poko janm kwaze avè m. Non, e pa manti blik. Moun nan menm non m li pa konnen l ap rele m Mayko. Pandansetan, ni Facebook, ni Instagram, ni Twitter, ni TikTok, m pa gen anyen ki gen rapò a Mayko l ap di a. Si se yon moun ki te nan yon relasyon avè m, ki te konnen m, ki te nan yon bagay avè m, li pa t ap rele m Mayko. Moun nan pa t ap rele m Mayko. Kòman fè yon moun di li konnen m byen pou l ap rele m Mayko? Epi lòt pousi yo nan yon live, moun nan di, oh, Mayko ban m di w, ou pa konnen m, m pa konnen w. Kite m pale. Kounye a w pral vle pou m kwaze bra m, pou m kite malpwòpte sa pale de mwen? Mesye kot respè a ye la? Mwen m toujou di nèg yo sa. Lè m t al lekòl, se pa t nan lakou rekreyasyon an m t ale. M pa t al lekòl pou m te sòt. M pa t janm al lekòl pou m te sòt. M pa t al lekòl pou m enbesil. M pa gen kenn nèg, m pa gen kenn nèg ki konn antre sòti m. Yo pale, fanm k ap okipe m, fanm voye cash app, fanm voye transfè. Bon, mesye, ban m di nou yon bagay. Pou valè gason ki gen sou tè a, pou valè flannè ki gen, ki valè jènjan ki gen, y ap met designer, y ap met fake, yo bèl gason, genyen ki dread, genyen ki gen bab, genyen ki gen bèl tchas. Poukisa se mwen pou yon fanm ta chwazi fè tout bagay sa yo pou yo? Sa k devan nèg yo, sa ye Chiko oubyen Tonmtonm? Tout nèg se Mako dis, Mako dat. Mako, fanm ap okipe l. Men poukisa n pa chwazi yon fanm pou okipe nou tou? Milè zanmi m. Mesye, m ap viv Etazini. Tout moun gen cash app. Aprè gon lòt, oh Mako menm cheve w pral fè se fanm ki voye cash app ba ou. Tande byen. Si, menm lè m ta gen yon fi, li di m, cheri, ou pa pral nan studio, m ap voye cash app ba ou pou al fè cheve w. Kòman fè Cardi B bay Offset kòb pou fèt li, li bay Offset kòb lè l ap sòti met nan pòch li, poukisa nou menm Ayisyen, si nèg la ta gen yon fanm, menm lè l ta ba l yon peni, nou kritike l pou sa? Poukisa nou kritike l pou sa? Ana chérie, poukisa si on mizisyen ba on fanm on kòb, nou di l mawozo? On gason ba on fanm on kòb, oh entèl ap okipe, entèl ap konyen sou li, nou mawozo. Si m ta gen on fi, li di, oh cheri, ou pral nan studio pral fè zong ou, m pap la non, ban m peye studio a pou ou. Poukisa m ka fè l pou on fi, on fi pa ka fè l pou mwen? Monalisa manman zen, m konn sa. Non Woodmack, e pa manti sa m di w la. Poukisa si, ok, menm dread. Si e pa mwen k ap penyen tèt mwen. Si yon fi di cheri, a m wè cheve w lèd, ban m voye kòb ba w pou w al penyen nan studio. Poukisa l se yon kritik? Paske w pa ou gen dread yo pa voye kòb ba ou? Li se yon jalouzi kounye a. Poukisa ou oblije fè jalouzi, ou pa gen opòtinite oubyen ou pa gen moun sa ki pou fè tèl bagay pou ou jalou de yon lòt? Tony Mix li menm a dread anba dekonb li a. Cheve pitit li 2010 se li ki te nan tèt li e makomè kap fè efò pou retire yo pou li. E sak fè m toujou di nèg, sispann frekante kokorat, sispann frekante zorat. Gon seri de malpwòpte, nou ladan yo. Fanm ki eklere a ou pa bezwen mande l kòb. Fanm ki eklere a kon fanm tout bon, menm jan on nèg ki gen on fanm ki eklere, fanm nan pa oblije mande l kòb pou l al nan studio pou l fè cheve l. Yo pa bay moun sa yo pa merite. Sispann pran malpwòpte menm jan avè nou. Fè efò a lavi nou. Fè efò a lavi nou. Sispann pran salopri. N ap toujou egri de mwen. Bon mwen menm m ta renmen viv sou kont fanm nèt. Ou konn poukisa? Paske si fanm nan wè cheve m lèd m te konn pwòp, l ap toujou voye kòb ban mwen m al nan studio. Menm lè cheve m pa sal, l ap di cheri chanje look non semèn sa. Men poukisa w oblije egri? Poukisa w oblije egri? M te konn met krizokal nan kou m pa mete ankò. On fanm ka di m cheri, a m achte tèl chèn pou ou. Kounye a ou menm pase yo pa achte l pou ou a, e fanm k ap okipe m pou sa. Djeblik m konnen yo pale nou mal depi lontan. Wi. Yo, bagay sa just pa fè sans. Kounya pou Tony Mix, Tony Mix wi, Robinson wi, pou ap pran yon vye malpwòpte menm jan avè yo, oh Marco pe bay manzè pale. Kòman pe pou m bay manzè pale a mesye? M poko janm soubaltèn nan vi m non mesye. M poko janm pase vi soubaltèn nan vi m non. M poko janm desann figi m, m poko janm bese tèt mwen devan pèsonn non. Ou wè manman m ki fè m? Manman m ki pouse m nan vant. Li konn fè m yon bagay m fè 6 mwa m pa pale avè l. Li pa konn kote m ap viv. Li pa gen nouvèl mwen, moun nan antouraj mwen. M di depi manman m rele m p ap pale. Manman m wi, e pa yon bagay pou m ta di nou non. Manman m ki pouse m wi. Li konn fè 6 mwa li pa gen nouvèl pa m. Ou konn poukisa? Paske m pa fokis pou m viv de sa manman m te fè. Ni de sa papa m te fè. M met tèt mwen deyò pou m chèche. Kounye a, ou vle pran yon bagay ki pozitif nan mwen pou w fè l tounen negatif pandan pou w ap vin di m pe? Kòman pou m pe a? Kòman pou m pe a menm? M ta renmen konnen. Pe nan kòman? Pou Tony Mix ap vin ouvè ti djòl tou rat li. Oh Marco pe bay manzè pale. What the fuck? Tony e ou konn gen bòs, m pa konn gen bòs. Depi yon moun ka mete yon 200 dola nan pòch ou, e bòs ou rele l. Tout ti kokorat New York kap met fake malpwòpte sou yo, wap rele yo nan live wap di e bòs ou. M te m te bezwen live sa rive nan nivo li rive a pou m te kite l. M pa janm bezwen nan fè live avè nou. Ni m pa gen foli fè live. Ou wè, m ap mennen ti vi m pezibleman. M ap mennen ti vi m pezib. M ka manje aransò a, m manje l. M ka manje mayi blanch lan, m manje l. E konsa m viv. M pa janm ap di m ap byen vire. Nou janm wè m poste videyo oubyen foto m di m ap byen vire? Oubyen m ap vibe? Nou konn wè m sou tèt bato. Dènyèman gwen 2 zanmi m ki envite m nan bato pou yon ti kannòt. Mwen menm e lè sa m ta pral fè videyo. M te mete bèl t-shirt mwen sou mwen. 2 zanmi m envite m nan yon ti bagay bato, kòsmòbèk lanmèd. 2 zanmi m envite m nan yon bato. Ana, 2 zanmi m envite m nan yon bato wi. Mwen m gentan met ti short mwen sou mwen, ti mayo m sou mwen. Lè m gade, m wè tantann nan li menm. Motè a nan men tantann di bato a pake nan dlo a, lòt la pral la men nou. Mwen m panse sou tèt yatch m prale, m pral byen pase. M gentan pral fè live. M di a m pral byen pase sou tèt yatch, byen pase. Badè cheri, zanmi m. Jeff, e lè sa m pako ap swe non 2 zè di maten. M pako ap swe non Jeff, Jeff Oka. Mesye, sa fè m mal mesye. Topirex ou menm ou poko gen papye Canada. Wi zanmi m. Mesye sa fè m mal. M poko janm pran prizon. Tantann m wè nan live la, w ap ouvè djòl ou. Kelly! Freezy, zanmi MIJ. Mesye, non, imilyasyon m pran nan vi m. M pa janm kite moun denigre m. Avan yè m wè spam la a de twa zanmi m. Tantann ou moun fè konfyans ou, moun Lagonav wi. Bon avan yè y ap di m e pa moun Lagonav li ye Chansrèl li fèt. Bagay sa touye m nèt. Nèg yo di m y ap mennen m nan bato. Lè m gade m rive sou plaj la kote yo moun pake yatch, gen waf. Tantann motè, l al pran motè a, l kenbe nan men l. On motè wi. Mwen m panse m pral nan yatch. Mwen m pral kale kò m sou tèt yatch. Tantann pran on motè li kenbe nan men l, Stanley, li rele Stanley Tantann Love. An li anba live la la. Nou mèt la vide l. Gon lòt patnè Wadson, nèg Okay. Mwen nèg Okay pou ta ye vre. Men kòman, men kòman Wadson pote Men kannòt la anba bra Wadson, Tantann kenbe e motè a nan men l. Kounye a m gentan, moun ekri m, sa k ap fèt la Marco, kilè n ap wè, m di a m p ap la non, m pral nan bout party a zanmi m. M di m pral nan bout party a zanmi m. KF Boss Lady, fanm Dèlma 30 k ap fè efò. M di m pral nan bòt party a zanmi m. M gentan met ti sandal mwen nan pye m. M te gen yon MCM nan pye m. Menm jan sa k nan pye m nan. M te gen yon ti MCM, men ti MCM sa k te nan pye m, wè sa k te nan pye m. Kounye a la m di m p ap met MCM nan. Kòm m pral sou tèt bato, m met yon Burberry nan pye m. Pou m al sou tèt bato, m abiye an blan. M pa sonje ki rad ki te sou mwen. Lè m rive, zanmi m nan, Tantann m toujou avè l, vin leve m nan kabann. Motè a kenbe anba bra Tantann konsa. Ey! Motè a anba bra Tantann, l ap mache. Ou tande bri a? Motè a anba dan Tantann, anba bra Tantann. Elis la ap vire, li pral kole l nan bouda bot la. Pandan m gentan di zanmi m pral nan yatch wi. Nan yatch party, nan boat party. Kounye a la, pou m ta kite Tony Mix. Hein? Robenson. Kounye a la. Ana m pa pale anpil. Non, m pa renmen moun derespekte. M respekte tout moun, m zanmi tout moun. Se ou gen derespektan pou fè nan lavi, pou jwenn nan lavi. Konnen nèg la ap vin radote. Derespektan pou fè nan lavi, pou jwenn nan lavi. Konnen nèg la ap vin radote. Derespektan pou fè nan lavi, pou jwenn nan lavi. Konnen nèg la ap vin radote.